salye tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou an sipè fòm, e bò kote pa m, mwen trè byen, gras a Dye. E Easy Studio Info e RTBFM, ok, nou live, e ou sou paj emisyon Souri Ayiti a tou, e w ap swiv nou. Sa fè lontan, m panse ke nou pa pote pou ou Easy Studio Info, e se yon, m kapab di se yon emisyon anpil moun yo menm te damou, anpil moun yo menm te bay tan yo pou li. Men nou konnen, e vi peyi etranje a se konsa l ye, pafwa pa gen tan. E se yonn nan bagay tou ki pèmèt ke mwen pa ka live toutan, e pou m pote enfòmasyon pou nou. Jodi a la nou live, e pou n fè yon ti pale de Ayisyen ki te kite peyi Chili, e volontèman, epi ki te pran wout ki t ale Etazini, e ki te jwenn depòtasyon yo, ebyen ki te jwenn chans, ki te retounen Chili ankò, ebyen yo menm, anpil la nan yo repran wout lan pou yo tounen Etazini ankò, ok, epi nou pral fè yon ti pale de dosye Repiblik Dominikèn ki vrèman ap bay anpil pwoblèm la a avèk Ayisyen yo, e sitou m kapab di Ayisyen ki pa gen papye nan peyi an, ok, pwoblèm nan anpil moun di ke menm moun ki gen papye, ok, ki gen viza e nan men yo, yo menm yo sibi tou, ebyen, e nou konnen majorite pwoblèm nan se pou moun ki pa gen papye ki te rantre nan peyi Repiblik Dominikèn ilegalman, se yo menm ki plis ap sibi dènye moman yo la. Nou pral vin fè yon ti pale de kèk choz, kòman nou menm nou wè la ki zye, kòman nou konprann bagay sa k ap pase a. Ebyen m panse ke nou la e n ap vini. Idlozi livukile, masibuyele emakhaya. Uhelele iyo, silelele mama, uhelele. Amadoda aphelile. Uhelele. Asikwazile ukubuyela emakhaya. Uhelele. Abantwana bayakhala. Ubisi luphelile. Uhelele. Abatsotsi nezimpimpi ziyakhathaza. Uhelele. Ibuhlungu madoda le ndaba yase-Afrika. Uhelele iyo, silelele mama, uhelele iyo, silelele mama, uhelele iyo, silelele mama, uhelele iyo, silelele mama. Ok, e nou retounen pou n fè ti pale ke nou menm nou vin fè aprèmidi an la, ti bat bouch e analiz osi. Nou kapab di de sa k ap pase, kòman nou menm nou wè bagay yo. Ok, ebyen jodi an la, e pou moun ki pa t konn sa, anpil anpil Ayisyen yo menm e ki te lèse Chili volontèman, ki te pran wout, ki t ale Etazini, nou konn kòman sa te ye, anpil depòtasyon te fèt anba. Anojou, depòtasyon ap kontinye fèt, men se anojou tou, moun yo ap kontinye kite Brezil, y ap kontinye kite Chili, yo menm yo prale Etazini. E gen anpil nan moun ke, ki te jwenn depòtasyon yo, e soti Etazini yo menm ki te jwenn depòtasyon yo, yo te retounen yo Ayiti. Ebyen, moun sa yo, gen nan yo ki te gentan retounen Chili. Ebyen, pami moun sa yo ki te retounen Chili yo, gen nan yo ki te jije ke yo menm destinasyon yo se pa t pou yo te fèt an Chili. Ebyen, gen nan yo yo menm ki rebak ankò pou Etazini. Kòman gen moun ki fè l? Ok, e gen moun ki t ap poze kesyon sa, kòman moun yo fè l? Èske se wout la yo pran? Èske se avyon moun sa yo vin pran kounye a e ki fè yo menm yo chwazi retounen an? Kòman yo fè l? Ebyen, ki sa k pase? E gen anpil moun yo, yo menm, e avan, yo pa t tèlman vize de pran avyon, ok, pou yo t ale Meksik. Gen anpil moun ki pa t vize de pran avyon, men yo menm yo te chwazi fè wout lan plito, paske se sa yo te wè ki te plis fasil pou yo. Malgre gen de moun, menm si w te ba yo konsèy, yo te gen rezidans nan men yo pou yo te regle bagay pou yo te pran avyon, yo pa t wè l nesesè. Konsa tou, gen de moun ki te pran avyon, ki te jwenn depòtasyon yo, ebyen moun sa yo te gentan retounen rapid, paske yo te gen mwayen nan men yo, yo te retounen aprè depòtasyon yo. Konsa gen moun ki te pran ti tan anba a yo menm avan ke yo te retounen Chili. Ebyen, ki sa k pase la? Aprè depòtasyon Etazini fè li menm, li depòte anpil moun Ayiti, gen nan moun yo ki te retounen Chili, e konsa tou gen anpil ladan yo ki Ayiti toujou. Nan moun ki te retounen yo, gen nan yo ki pran avyon, ki retounen Meksik, oke, ki pran avyon, lè yo retounen Chili la a, ebyen yo pran avyon y ale Meksik. Ebyen avyon ke yo pran an y ale Meksik, lè yo rive Meksik, Meksik rebak yo Chili. Oke, sa vle di gen anpil Ayisyen la a, yo menm gen moun ki te fè l avèk madanm yo a pitit yo, gen moun tou se yo menm sèl ki te chwazi fè l, ebyen, e yo bak moun sa yo tounen Chili ankò. Gen moun ki te fè l, se paske yo di ke nan lè yo t al bouche a, se te twòp moun, paske kounye a y ap bay moun antre, yo menm yo te oblije repran chans yo ankò. Gen moun, se madanm yo ki te rete lotbò avèk pitit yo, ebyen yo menm, yo wè l nesesè, fòk yo ta retounen ale Etazini ankò, ebyen malerezman pou yo, yo rive Meksik, lè yo rive nan èpòt la, y al tcheke, ebyen Meksik rebak yo Chili. Sa vle di moun sa yo, se de moun ki te gentan al bouche Etazini, oke, yo te pran wout lan, epi lè yo rive Etazini, yo depòte yo, ebyen yo menm yo tounen sot Ayiti, yo vin Chili, ebyen gen nan yo ki repran wout lan ankò, oke, yo pran avyon, y ale, epi lè yo rive Meksik, Meksik bak yo. Konsa tou, gen yon pakèt seri de moun, yo menm, se, men kòman moun yo fè l, gen moun ki pa gen mwayen pou yo pran avyon, gen moun tou nou konnen e ki pa gen rezidans, men sèlman moun sa yo te antramite, oke, yo te depoze pyès yo nan biwo pou rezidans peyi Chili, ebyen moun sa yo yo menm, gen nan yo, yo repran wout lan ankò, oke, gen nan yo ki repran wout lan ankò, ebyen yo menm y ale pou yo retounen Etazini. Sa vle di moun sa yo, gen nan yo ki poko rive Meksik, yo nan lòt peyi ke yo te pase yo, oke, gen nan yo ki di ke jan yo te wè wout lan, e yo pa pral fè tout demagoji sa yo, paske kounye a yo enpe konprann wout lan, yo menm yo oblije retounen pou yo ale Etazini. Sa vle di la a, m panse ke gen de refleksyon ke moun ap fè, fòk ou menm ou ta di, waw, kisa m tande la, èske sa s on reyalite? Oke, wi, s on reyalite paske gen anpil Ayisyen yo menm ki retounen, oke, Etazini ankò, yo repran wout lan. Sa vle di la, anojou la gen gwoup moun ke yo te depòte sot Etazini yo la, e ki te retounen Chili, k ap planifye yo la pou yo kapab repran wout lan. Oke, gen moun ki di ke se tann y ap tann pou yo konnen kisa Joe Biden pral di, èske yo pral retire e atik 42 a vrèman pou moun yo menm pou yo kapab jwenn chans yo. Ebyen yo menm avan ke yo pran wout la. Men gen moun ki pa reflechi, yo di non, yo menm fòk yo retounen pran wout la, yo repran wout la ankò. Oke, e nan moman an la, gen moun k ap planifye pou yo retounen Meksik, e konsa tou, genyen moun yo menm ki gentan retounen. Moun ki te pran avyon yo, moun sa yo, yo fè bèl vwayaj, yo rive Meksik vrèman, men Meksik rebak yo Chili. Oke, e mwen gen yon zanmi ke m t ap pale avè li, mwen te di l pou l te esplike m kòman sa te ye, malgre l te vle esplike m kòman l te fè vwayaj la an koulis, men l pa t vle pale egzakteman an onn pou tout moun te tande l. Oke, paske m te pale avèk li, m te di l èske l kapab esplike pou lòt moun yo menm ka konprann kòman sitiyasyon an ye, kòman sa prezante pou yo. Ebyen, li te di m ke li p ap ka egzakteman esplike sa sou lèzond, men li kapab pataje ide avè m. Kòman l ye? E selon sa misye te di m, misye di m se yon bagay rakèt ke yo fè. Oke, sa vle di yo menm yo regle bagay lan. E gen moun ki regle bagay la kòm se ajans, kòm si se moun, e menm jan lè moun konn ap rantre an Repiblik Dominikèn, moun sa yo menm yo regle bagay la pou ou, epi yo menm yo voye w ale. Lè yo voye w ale Meksik sa, yo di w ke si ke ou rive Meksik la, ou rete, sa vle di kòb la, ou, kòb ou tou fini la. Men si ke w ale Meksik lan, lè w rive Meksik yo tounen w Chili, ebyen kòb sa w te ba yo pou yo menm yo te fè w vwayaje a, kòb sa a pa pèdi, sèlman yo p ap remèt ou kòb sa a, oke, kòb la pa pèdi, men sèlman yo p ap remèt ou l. Yo p ap remèt ou kòb lan, men ou menm ou gen chans pou revwayaje sou menm kòb la ankò. Men, ki vin gen yon pwoblèm ladan l, se kòb tikè a, sa vle di kòb ou menm ou te achte tikè a, kòb sa a l pèdi paske se pa yo menm ki te achte tikè a pou ou, oke, sèlman ou te ba yo kòb la epi yo peye tikè a oubyen ou menm, yo ka fin regle bagay la tou, yo menm yo voye w al achte tikè a nan yon konpayi avyon. Oke, selon sa misye te di m, ebyen, lè yo fin ba w kòb, lè yo fin tounen Chili, oke, lè w tounen Chili, kòb sa a li menm, e kòb tikè a sèlman ki pèdi. Selon sa ke zanmi an te di m, sa vle di kòb ou te achte tikè a l pèdi, men kòb ou te bay pou vwayaj la l pa pèdi, ou gon lòt vwayaj ankò ou kapab fè sou menm kòb la. Ok? Ou gon lòt vwayaj ou kapab fè sou menm kòb la. Aprè ke ou fin vwayaje ankò, si kòb sa a repèdi, sa vle di yo rebak ou Chili, la yo pa ka fè anyen pou ou. Men, zanmi an di m ke gen lòt kote yo ba yo aksè a 3 vwayaj. Ok, li di li menm kote pa l la se 2 vwayaj, li di men se aprè l ap vin konnen gen kote ki bay aksè a 3 vwayaj. Aprè ke ou fin vwayaje, ok, yon premye fwa yo tounen w Chili, ebyen kòb tikè a pèdi, yo menm kòb ou te bay la l toujou la, y ap toujou fè w vwayaje, kounye a ou menm ou pral achte yon lòt tikè ankò, ok, yo menm yo pral fè w vwayaje ankò. Sa vle di, si ke kòb tikè sa al repèdi ankò, yo rebak ou Chili, yo menm yo pa gen anyen a wè avèk sa. Ok? Ebyen, la, m panse ke, mwen menm, m gon refleksyon ke m te fè. M di misye, èske w ap retounen, ok, kesyon m poze misye, èske w ap retounen ankò? Misye di wi, l ap retounen paske kòb tikè a sèlman pèdi, men kòb li an pa pèdi. Misye di l te achte tikè a nan 600 konbyen mil peso, ok, kòb li a, sa vle di kòb sa a se kòb tikè sèlman pèdi, men li te bay yon afè de 1200 dola ameriken pou ke l te kapab vwayaje a, kòb sa a li pa pèdi. Ok? M di misye, kòman l pa pèdi, èske y ap remèt ou kòb sa si ke w pa ta deside vwayaje ankò? Misye di non, yo p ap remèt li kòb la si l pa deside vwayaje ankò, men sèlman li gen yon grenn garanti l kapab revwayaje sou kòb la ankò. Ok? Sa vle di la, mwen menm m di misye se yon kòb ki deja pèdi, paske si se pa yon kòb y ap remèt ou, ok, si se pa yon kòb y ap remèt ou, se yon kòb ou menm ou bay, ebyen lè w bay kòb lan, epi yo menm, yo fè w vwayaje, si ke w pa rive, yo menm y ap fè w vwayaje ankò, men se ou menm k ap toujou achte tikè w, sa se yon kòb ki deja pèdi paske yo p ap remèt ou l. Ok? Ebyen, misye di m, wè pa wè, li menm fòk li viv Etazini kanmenm. Ok? Misye di menm lè ke si ke l ta fin vwayaje ankò, yo ta retounen l Chili ankò, l ap reziye l, l ap pran wout lan. Ok, paske l te pran wout lan deja, li di l wè kòman wout lan ye, e li konn tout difikilte ki gen nan wout lan, li konn tout kote k pa bon yo, ebyen sa vle di se yon wout misye di l gentan abitye avè l, li jis ap eseye pou l pran avyon an atandan, si ke l pa ka pran avyon an, ebyen li menm l ap repran wout lan ankò. Ok, sa vle di misye di m gen de gwoup k ap prepare la, e puiske li menm li te gentan ale nan avyon, kòb li pa pèdi, l ap retounen ankò. Li di men si ke l ta retounen Chili ankò, si moun yo pa gentan ale, ok, si moun yo pa gentan ale, l ap repati avèk gwoup moun yo menm k ap pran wout lan pou yo retounen Etazini. Aprè depòtasyon moun yo Etazini, yo retounen yo Ayiti, ebyen, gouvènman Chili a li menm, e gouvènman an plas ki te la a te ba yo chans yo, yo retounen Chili. Se jiska no jou tou, sou nouvo gouvènman sa, moun kontinye ap retounen Chili. Ok, moun yo kontinye ap retounen Chili. Ebyen la a, zanmi sa li menm, li te gentan tounen Chili, li di l gentan travay. Ok, okontrè, misye di nan travay kote li a la, se di l di l al lopital, ok, epi jis pou l kapab retounen e ale Meksik la. Ebyen kounye a la, sa vle di pou pwouve w ke nasyon nou an, nou se yon nasyon, m pa konn sa k nan tèt nou. M pa konnen ki sa k nan kràn nou. E se yonn nan bagay mwen toujou ap reflechi. Gen de bagay yon moun wè k ap pase, jounen jodi an, se nou menm ki lakòz y ap pase, paske la nou se yon nasyon, nou pa met tèt nou an plas, nou pa sonje kote nou soti, nou fè tout sa lide nou di nou, tout jan nou vize yon bagay, nou di nou menm fòk nou fè l epi nou fè l. Ok? Ann reflechi. Nou rantre Chili, ok, gen moun tou ki te rantre Chili, se pa Brezil ke yo te pase, nou rantre Chili, nou fè pil tan n ap viv Chili, apre sa nou pran wout lan n al Etazini. Ok, gen moun ki te gentan gen papye, gen moun ki pa t gen papye tou. Si ke nou pran wout lan, Bondye pou nou, lè yo depòte nou sot Etazini an, nou tounen Ayiti, gouvènman an ba nou aksè, nou kapab retounen nan peyi an ankò. La, m panse ke se kèlke choz pou nou. Ok? Si ke nou retounen, m pa wè rezon pou nou repran wout sa ankò, di ke nou pral Etazini ankò. Ok? E si lè nou pran wout lan, yo depòte nou ankò, kounye a Chili li menm, li di ke nou p ap pile èpòt la san ke nou pa t pran, nou pa t siyen soti. Kisa nou pral fè? Hum? Malgre gen anpil nan moun yo wè lè yo te rive Ayiti, ou wè yo t ap kriye, se pa kriye yo t ap kriye vre. Ok? Paske si yon moun ou t ap kriye, di ke yo depòte w sot Etazini, ou pa konn kisa w pral fè Ayiti. Si Bondye ba w chans, paske anpil nan moun sa yo te gentan met nan tèt yo di ke yo tou ret Ayiti. Ok? Paske pa t gen moun ki te met nan tèt yo di ke yo ta pral ba yo antre nan peyi a ankò. Paske ou pa t siyen soti, peyi a te ka di w ke ou pa t siyen soti, lè w rive nan èpòt la, yo tounen w nan peyi w. Ok? Men si ke gouvènman an li menm, li ba nou chans lan, ebyen, la m panse ke tout peyi kounye a vin wè kiyès nou ye. Ok? Tout peyi vin wè kiyès nou ye. Pou m rive kote m bezwen rive a egzakteman, se sa k ap pase an Repiblik Dominikèn la jounen jodi an la. Ok? E ban m salye Yonel Camille epi Milor Joseph ki se direktè RDI. Ok? Sa k ap pase Repiblik Dominikèn jodi a la avèk Ayiti an la, se yon bagay mwen menm m te gentan ap pale avèk kèk zanmi depi aprè lanmò Jovenel. Ok, mwen te ap pale avèk kèk zanmi, m te di yo ke sa, jounen jodi an la, kèk ti bagay nou wè k ap fèt ant Repiblik Dominikèn e Ayiti, sa se poko anyen, l ap rive pli grav toujou. Ok, paske kòman pou w panse ke otan ke yon nasyon, nou touye yon prezidan e nou panse ke lemond ap gade nou. Ok, nan 21èm syèk sa, lemond ap gade nou. Yo vin retire nou kòm pi gwo mechan ki genyen nan mond lan. Ok? Kòm pi gwo mechan. Paske se pa yon lòt nasyon nou fè aksyon an, se pwòp nasyon nou. M te di sa, m konn ap pale sa avèk kèk zanmi, mwen di ok, Repiblik Dominikèn gen pou l rive yon sètèn moman, menm moun ki gen viza, w ap enpe difisil pou fonksyone an Repiblik Dominikèn. E zanmi an te di m non, li p ap fasil, paske tout machandiz Repiblik Dominikèn, se Ayiti pou e se Ayiti e yo vann yo, e yo p ap kapab e bloke Ayisyen nan sans sa. Men m panse ke zanmi an te mal reflechi paske jounen jodi an, yon peyi li menm ki genyen dirijan, gen de bagay ou menm fòk ou imajine w pou di waw, tèl bagay p ap ka rive fèt. Men lè w gen yon peyi ki pa gen dirijan, kòman w panse ke tout bagay fasil? Se menm jan w wè tout sa k ap pase Ayiti la jounen jodi a. Repiblik Dominikèn ap pran nòt. E vin arive lè m vin wè kantite jèn ayisyen k ap antre Repiblik Dominikèn, sitou lè w vin jwenn jèn aktris, aktè ayisyen yo ki te konn ap fè feyton Ayiti, ebyen piske vin gen sa k rele ensekirite, yo vin pa ka fè feyton ankò. Ki sa k pase? Anpil nan yo, yo rantre an Repiblik Dominikèn. Ok? E m t ap pale a zanmi an, m di zanmi an sa, e ou vin, ou gen yon moman pou ou rive Repiblik Dominikèn li menm, menm jèn ayisyen sa yo, yo menm ki mete viza k ap pral pran imaj pou fè feyton yo pou yo kapab rantre dè mwayen an, ou gen yon moman ou gen dwa rive, Repiblik Dominikèn pa bay aksè pou jèn ayisyen sa yo pran imaj nan lari. Ok, mwen te di, mwen t ap di sa avèk zanmi an, e li, lè, paske se yon dyalòg ke nou t ap fè, se pa egzakteman se sa ke m vle, ok, men se de analiz ke nou t ap fè, nou t ap imajine nou, nou t ap fè yon analiz, nou t ap pale a misye, nou t ap di, men kòman sa ka vin ye, paske si pa gen yon mezi ki gentan pran, imajine w, Repiblik Dominikèn depi lontan, se pa t yon peyi li menm ki te alèz avèk Ayiti jan yon moun konprann li. Ok? Ebyen, lè w fin gade kantite Ayisyen ki lotbò a, k ap viv lotbò a san papye, epi ou vin jwenn kantite Ayisyen k ap rantre lotbò a, menm lè ke se, ok, menm lè ke se avèk viza, wi, menm lè ke se viza, wi, yo menm yo mete pou yo rantre lotbò a. Men lè w vin jwenn kantite Ayisyen sa yo k ap rantre nan peyi an, ebyen, fòk on moun te met nan tèt ou ke peyi an li menm li pa ta pral kanpe gade konsa. Ok? Fòk on moun te toujou mete sa nan tèt ou, paske kantite, toutotan ka yo ap vin plis Ayiti, ok, ensekirite ap vin plis lakay nou, e pou li menm pou l aksepte pil moun sa yo ap antre lakay li, li pa t ap janm fasil. Ok? Li pa t ap janm fasil paske la yo vin rive yon sètèn moman, yo vin p ap ka kontwole Ayiti avèk Repiblik Dominikèn vrèman paske twòp Ayisyen pral lakay yo. Ok? Se peyi y ap fè mwen menm sa k ap pase jounen jodi a la a. Se pa paske m apiye l pou m di wi, Repiblik Dominikèn dwe fè sa l ap fè a, men fòk nou menm tou, fòk nou reflechi. Fòk nou panse de bagay tou, paske peyi an li menm, li pa pral aksepte w vrèman. Ok? kantite moun sa yo, èske pou l aksepte tout kantite moun sa yo menm ap rantre lakay li konsa? Hein? Se sèl lakay nou n ap wè ke moun rantre jan yo vle. Ok, se sèl lakay nou, moun rantre jan yo vle, pa gen moun k ap di anyen, pa gen moun k ap di e sa a pa dwe fèt konsa, sa a pa dwe fèt konsa. Ebyen peyi a li menm, se peyi ke y ap fè. Ok? Ebyen jounen jodi an la, m panse ke si n ap swiv, n ap wè bagay la al pran yon lòt faz. Ok? Mwen menm lè m t ap pale avèk zanmi an, mwen menm se fason ke m wè bagay la ta prale Ayiti. Lè w gen yon peyi se bandi k ap dirije li, piga w met nan tèt ou ke lè bandi ap dirije peyi an li menm, peyi vwazen w lan li menm li pral aksepte tout moun rantre ladan l. Ok? Ebyen lè kantite moun sa yo ap rantre lakay li konsa li menm, li gen yon moman l ap rive l p ap gen kontwòl moun yo. Se menm jan an tou l pa konnen èske pa gen de bandi k ap kite peyi an tou k ap pral sere lakay li. Ebyen lè kantite moun sa yo rive lakay li yo pa jwenn travay. E fòk ou mete sa nan ou menm tou. Li met nan tèt li ke pral gen ensekirite a lakay li tou. Se menm jan nou gate lakay nou, nou pral kache lakay li a. Se menm jan tou, sa kapab rive fèt lakay yo, se konsa yo met nan tèt yo. Ok? Men se pou pwouve w ke si jounen jodi an, Ayisyen li menm, non sèlman nou te pran wout lan ale Etazini, yo depòte nou, ebyen nou jwenn chans, se pa yon bagay non, anpil moun te panse. Gouvènman peyi an ba nou chans lan, paske mwen menm kòman m konsidere l, ou wè peyi sa yo menm yo vin gade Ayiti kòm, yo vin wè Ayisyen se dè inosan. Ok? Paske se menm jan Jezi Kris te di papa padone yo, yo pa konn sa y ap fè a. Ebyen la jounen jodi ou vin wè, ou vin wè gouvènman Piñera li menm li te gade de Ayisyen li wè ke se inosan ke nou ye. Ok, li te oblije padone nou, yo ba nou aksè nou retounen nan peyi an. Men jounen jodi a kisa nou fè? Anpil nan nou ap prepare pou nou pran wout lan ankò. Anpil nan nou kontinye pran wout lan. Ok? Ebyen lè nou pran wout lan konsa, si ke yo depòte nou ankò gouvènman aktyèl lan di ke l pap ba nou aksè retounen nan peyi an, kounye a nou pral di ke gouvènman pa bon? Humm? Se menm jan jounen jodi an la, anpil Ayisyen m ap gade sou Facebook, Ayisyen e sou Instagram, TikTok, Ayisyen yo ap pale de Repiblik Dominikèn mal, e y ap joure prezidan Repiblik Dominikèn nan, y ap joure Dominiken. Men atansyon, se pa yo menm pou n joure, ok? Se pa avèk yo pou n fache. Fache avèk leta peyi nou, fache avèk pwòp tèt nou kounye a, pou nou fè kòlè pou nou di ke sèt fwa si nou pap pran desepsyon nan men moun ankò, ann retounen lakay nou pou nou goumen pou peyi nou mache. Ok? Ann nou eseye fè sa. Paske fache avèk Repiblik Dominikèn, kèlkeswa nou mèt te di sa nou te di, Repiblik Dominikèn gen dwa chwazi l di waw, li menm li pap kite Dominiken antre Ayiti, epi yo menm yo viv lakay yo. Kounye a la, ki pwoblèm ki ka genyen ant Repiblik Dominikèn e Ayiti? Sèlman, pwodui Repiblik Dominikèn yo pap vann, ebyen e ou menm tou kisa ou pral manje kounye a? Ok, pa bliye, pa bliye kounye a la, 75 a 80 pousan vant nou nan men Repiblik Dominikèn li ye. Ok? Se pou, se la wi pou n ale pou nou reflechi. Se pa Repiblik Dominikèn ki pwoblèm nan kounye a la. Ok? Se nou menm kounye a ki pwoblèm tèt nou. Fache pou nou fache, fache avèk tèt nou, fache avèk leta peyi nou. Epi kounye a la pou nou leve, pou nou leve, pou nou di ke nou pap viv nan peyi moun ankò, pou nou leve pou peyi nou mache. Fache a Repiblik Dominikèn, èske Repiblik Dominikèn pral retire Ayiti e gouvènman ki la pou l di l pa bon? Non. Èske Repiblik Dominikèn li menm pral fè peyi nou mache bon? Non. Paske Repiblik Dominikèn li menm se peyi yo yo menm y ap defann. Y ap defann tèritwa yo. Ok? Jounen jodi ou pa wè sa k ap pase Repiblik Dominikèn, en, ou wè imigrasyon, youn nan bagay ki pa fèt, en, pou imigrasyon ap rantre anndan kay, al pran moun, al nan travay, al pran moun, en, anndan travay lan. M panse nou te wè sa deja, antre pran moun lopital. Menm lè ke, menm lè, ok, menm lè ke imigrasyon yon peyi t ap pran moun nan travay, t ap pran moun anndan kay yo, depòte yo. Men moun lopital, en, yon moun ki lopital, yon moun ki gwo vant, ki, en, ki nan sewòm, ou wè ke imigrasyon ale yo pran l, yo depòte l. Enben kisa k te di? Anyen. Nou vide Repiblik Dominikèn plis. Ok, aprè desepsyon sa a, wi, anpil nan nou ankò t ap pale de Repiblik Dominikèn mal, o y ap depòte Ayisyen mal, yo pran moun gwo vant yo voye yo Ayiti, nou fache. Enben menm nou menm sa ankò, n ap pote boure nou pral Repiblik Dominikèn. Ok, enben, ou pa wè sa k ap pase? Ayisyen ki te gen kay yo ke yo te konstwi, ok, Repiblik Dominikèn kraze kay yo. Enben, lè yo kraze kay yo kounye a, kisa nou panse? Hum? Depi yo kraze kay, ok. Yo kouri dèyè nou, nan travay, nou kouri, nou sove, yo pa gentan jwenn nou pou yo depòte nou, sa yo kenbe yo depòte yo tounen Ayiti. Yo antre anndan kay, moun yo jwenn yo pran sa, sa k gentan kouri yo sove. Ebyen kounye a yo di w ke se kay ou te jwenn ki fè ou te jwenn kay ou t ap dòmi, yo kraze kay lan. Sa vle di tout sa yo se de bagay Repiblik Dominikèn ap fè pou ke li montre nou ke li pa nan Ayisyen ankò. Ok, lontan se sa yo te konn fè, se te kwaze avè nou nan lari, pran nou mete nan bis voye pimpe nou Ayiti. Men kounye a se pa sa yo fè ankò. Kounye a yo kraze kay nou. M gen yon zanmi m t ap pale avè e m t ap pale avè li. Misye di m li gen zanmi l ki rete nan zòn kote aksyon sa yo pase a, men li di m kay yo se pa tout kay yo ki kay ayisyen. Ok. Misye di m gen nan kay yo se kay ayisyen yo lwe, men w ap wè imigrasyon kraze kay yo. Sa vle di si ke yo kouri dèyè nou, yo menm yo p ap ka fè tout tan yo la pou y ap veye nou, men kanmenm n ap retounen. Ebyen yo kraze kay yo. Depi yo kraze kay yo, sa vle di pa gen kote ou pral tounen ankò. La m panse ke sa se yon egzanp k ap trase sou nou. Ok? Nou fè twòp ase. Jounen jodi a Repiblik Dominikèn pwouve nou ke nou fè twòp ase. Li menm yo koupe fache avèk nou. Sa k ap pase la a, se egzanp, se nou yo jwenn. Paske pa bliye nèg yo menm se gwo kay yo nèg yo achte lòtbò a. Se pou yo l pi bon. Toutotan nèg yo ap fè byen nan peyi Repiblik Dominikèn, li pi bon pou yo. Ok? Paske lè ke ou vin gen yon pwoblèm avèk yo, yo menm yo gen dwa di w yo sezi sa. Lè yo sezi sa kounye a la, ou menm ou pa gen kote pou al pou yo. Ebyen se sa k fè, se yon egzanp wi y ap trase sou nèg ki swadizan di yo se dirijan yo. Pwoblèm nan se nou menm k ap sibi l, paske se nou menm ki pa gen anyen nan men nou. Men, pita ka pi tris. Jounen jodi an la, sa Repiblik Dominikèn ap fè a la, ou wè, sa, moun ki pote non di yo se dirijan yo, yo pa di anyen ladan l. Men pita l ka pi tris. Paske lè Repiblik Dominikèn oke li matirize e ti pèp ki pa gen anyen nan men l nan ki ka Ayisyen k ap viv lotbò pa gen anyen nan men l nan. Ebyen li gen yon moman l ap rive, lè l wè ke toutotan tout sa l fè pou Ayisyen pa pote boure lakay li Ayisyen ap kontinye pote boure, li gen yon fason l pral fè, li pral kòmanse sezi byen nèg ki nan leta yo. Ok? Se, paske gen yon moman, gen yon epòk k ap rive se konsa, paske lè yo wè yo, lè yo wè tout sa yo fè pou Ayisyen pa rantre lotbò, Ayisyen ap kontinye rantre. Yo fè mi, Ayisyen kontinye rantre. Ebyen kounye a yo gen yon grenn bagay yo pral fè. Yo pral sezi byen nèg ki nan leta yo. Paske lè yo sezi byen yo kounye a yo pral di ok, toutotan w pa entèdi a nasyon w lan rantre lakay mwen, byen w yo pap jwenn li. Èske nèg sa yo pral ka enpeche Ayisyen rantre lotbò a vre? Non. Èske nèg sa yo pral pran yon desizyon konsa tou? Non. Ebyen la, se pou pwovoke bagay la pi ta ka pi tris. Gen moun jounen jodi an la k ap pran plezi yo, e joure Repiblik Dominikèn, di wi sa k ap pase Repiblik Dominikèn, e prezidan mal, prezidan. E pa yo menm pou nou wè k pa bon. Ok? Paske nou, yo menm, pèp lan vote yon prezidan, prezidan an li menm li monte, li di w men sa k pa t bon nan peyi l, men sa l ap aranje. M pa, mwen menm m pa, menm si m te lotbò a m pa ka di, paske se leta peyi nou k pa bon. Ok? Se nou menm Ayisyen k pa bon, e pa Repiblik Dominikèn, e pa Dominiken yo k pa bon. Ok? Poukisa yo menm yo rete lakay yo, nou menm tou nou pa ka rete lakay nou? Hein? Se sa pou nou kontwole wi. Si nou te goumen pou lakay nou te avanse tou. Jounen jodi an Repiblik Dominikèn pa t ka di ke pou l ap enpeche nou antre lakay li paske nou pral dè travay. Se menm jan tou nou t ap alèz lakay nou. Moun ki t ap antre lotbò a, se kòm touris nou t ap antre lotbò a tou. Ok? Enben, se vre, gen yon zanmi ki di gen Dominiken Ayiti e ki nan kafe. Non, enben yo menm y ap defann tèt yo. Men èske nou menm nou kouri dèyè yo tou? Non. Paske okontrè, okontrè, moun sa yo fè plis kòb toujou ke Ayisyèn yo. Ok? Sa w di a zanmi m, m konprann li, men okontrè moun sa yo fè plis kòb toujou ke Ayisyèn yo. Men ou pa wè se sèl yo menm tou ki jwenn chans ki antre Ayiti k al fè jan de bagay sa w ap di a. Enben se pou pwouve yo menm y ap travay. Ok. Pwoblèm nan se pa pwoblèm Repiblik Dominikèn li ye kounye a pou nou met nan tèt nou. Se pwoblèm nèg nou mete nan kòm chèf yo. M te wè yon zanmi ki te fè yon pòs ki di anbasadè ayisyen ki lotbò a bagay pou yo fè yon pale a imigrasyon pou sispann pa. Èske w panse gen anbasadè ki pral pale pou an Repiblik Dominikèn? Bon nèg, okontrè, avan peyi an pat bon, nèg yo se te pran kòb yo al envesti Sendomeng. Nèg k ap viv Ayiti wi, li pran kòb li l al envesti Sendomeng. Èske w panse nèg ki swadizan di l se anbasadè oubyen anbasadris m pa konnen ki an Repiblik Dominikèn nan, ou panse ke li gen byen Ayiti? Tout bagay li se Repiblik Dominikèn l ap fè l tou wi. An li pral pale pou ou? Hein? Ebyen, si se sa n ap tann, nou fèk kòmanse nan kouri. Tande sa m di w lan byen wi. Nèg lan, li te Ayiti, l ap viv Ayiti wi. Li pran kòb li, l al envesti l Sendomeng. Ok? Men, kounye a, lè yo vin mete moun sa a kòm anbasadè nan yon peyi oubyen anbasadris, èske w panse ke li menm li l ap fè byen Ayiti ankò? Non. Bon, non sèlman nèg la pa t ap viv lotbò a, li te kòmanse envesti lotbò a, enben, e kounye a l ap viv lotbò a, ou panse ke l pral fè byen Ayiti? Èske w panse nèg sa a pral pale a imigrasyon, pral kanpe anfas gouvènman dominiken pou ou, pou l pèdi byen l yo? Non. Li p ap fè l. Ok? Li p ap fè l. E si ke Ayisyen met nan tèt yo di ke se nèg sa yo ki pral sove yo, ki pral fè yon bagay pou ou, enben nou fèk kòmanse nan kouri. Ok? Ok? Nou fèk kòmanse nan kouri paske moun sa yo p ap fè anyen pou nou vre. Paske moun sa yo pa pral pran desepsyon pou nou. Ok? E, m di nou sa deja, bagay sa, wè jan m t ap pale a zanmi an, menm moun, mesye dam feyton yo, ou gen yon moman pou w rive la, jan w wè bagay sa l ap rale la, paske pa gen moun k ap pral pale, pa gen moun k ap pral di anyen, y ap kontinye fè aksyon. Ok? Mesye dam feyton yo, w ap wè, yo gen yon moman y ap rive. Yo p ap ka antre pran imaj. Menm jan ou konn wè y ap pral nan makèt, y ap pran imaj, ok, e y al pran imaj nan yon pakèt seri de lye. Enben, yo gen yon moman y ap rive, yo p ap ka fè l. Wi, y ap entèdi w paske la tout sa yo fè pou yo mete nou deyò nan peyi a, yo pa kapab. Yo gen dè entèdiksyon ke yo pral kòmanse mete sou nou. Ok? Yo pral kòmanse entèdi nou avèk kèk bagay. Ou gen dwa wè, w ap pran imaj nan lari konsa, otanke yon aktris oubyen yon aktè kèlkonk, epi w wè imigrasyon vini, li di w pa gen aksè a sa. Ou pa janm konnen, paske sa k ap fèt la la, se yon bagay k ap rive lwen ke l ye. Ok? Enben se, ou pa wè tout ti aksyon ke yo eseye fè, yo wè l pase, pa gen moun ki di anyen, pa gen moun ki pale, yo kontinye fè lòt. Enben ou pa wè kote bagay la rive kounye a la. Se pou pwouve nou ke Repiblik Dominikèn jounen jodi an pran yon faz la, li pran yon wout, ok, li pran yon lòt faz, bagay la pran yon lòt faz. Si nou menm nou pa wè l, nou pa konprann li, nou pa konprann li. Bondye pou nou, ok, Ayisyen ke yo kraze kay nou, yo kouri dèyè nou, Bondye pou nou, se pa touye yo touye nou. Mwen menm sèl konsèy mwen menm m ka ba nou, tounen lakay nou. Wi, paske olye, tande, lè moun nan di w, wi li men li pa wè li menm k ap tounen Ayiti, ki kote l pral tounen? Ok, ki kote w pral tounen, ou pa vle tounen volontèman, epi imigrasyon pran w, li depòte w, li tounen w Ayiti. Ou pa t vle tounen volontèman, swa ti kòb ou te gen ou te ka pran li, ou tounen ou kreye yon fason w viv, ou di w p ap tounen volontèman. Lè yo depòte w, kanmenm fòk ou tounen. Obligasyon ou pa ka pa tounen, bon se depòte yo depòte w. Ok ou p ap tounen? Hein? Ok, lè se touye tou yo touye w kounye a ou mouri, ou pa mouri nèt? Kiyès k ap pral di yon bagay pou nou? Humm? Sa vle di la, Ayisyen fòk nou kòmanse reflechi avèk bagay yo, pa met nan tèt nou di sa k ap pase la gen moun ki pral pale pou nou, si nou menm nou pa vle defann tèt nou sa se nou menm ki konnen. Ok? Hein? Kòman ou panse ke kay moun nan ap dòmi pou imigrasyon rantre l li kraze l, sa vle di yo kraze l yo retire nou la. Se bagay, sa k ap fèt la jounen jodi an, se de bagay pou leta ta fè bandi ki Ayiti wi, rive kote yo rete, kraze tout kay yo epi mete e lye sa ou vin retire yo nan lye sa. Se kòmsi se konsa w wè Repiblik Dominikèn ap fè l la jounen jodi an. Sa vle di, ou menm ki se Ayisyen yo te di w non pa viv la, ou pa tande, enben yo kraze kay ou, yo retire w nan lye sa. Ou pa ka tounen la ankò. Hum? E m ap gade kay yo mezanmi, se pa de kay ki solid vre non w ap gade, hein, ou wè imigrasyon kraze yo, se de moun ki nan mizè wi. Hum? Se de moun ki nan mizè wi. Epi ou wè imigrasyon al fè aksyon sa a wi. W ap gade mezanmi, kòman w panse yon moun ki kokobe la beki l ap vann, l ap fè ti tray li pou l distrè l, pou imigrasyon vin ou pran machandiz li an, ou jete l, swa ou pran w al avè, epi ou lage l nan lari an. Hum? Nou genlè pa reflechi menm Ayisyen, nou pa konprann sa k ap fèt lan la. Hum? Mwen menm, yo ta di m Ayisyen te rive, t ap rive nan faz sa, m t ap di manti. Paske se la pou wè Ayisyen pa gen anyen nan tèt yo vre. Kòman w panse Ayisyen an nan yon peyi, li jwenn chans, li pran wout lan, l al Etazini, depanse konbyen mil dola ameriken, lè w rive Etazini yo depòte w. Ebyen, menm Ayisyen sa ankò yo depòte a, kisa l fè? Li jwenn chans. Bondye pou li, li te gen ti mwayen, l retounen nan peyi kote l te ye ankò. Lè l rive nan peyi ankò, l pran wout lan pou l al Etazini ankò. Hum? Ebyen, se twòp. Se twòp. Se twòp ase. Sa vle di la, Repiblik Dominikèn ap swiv nou tou, wi. Tout sa k ap fèt yo la, nou genlè panse yo pa okouran tou. Se menm jan lè nou t ap kite Chili, nou rive nan wout nou jete pyès yo. Leta tout te okouran de tout bagay sa yo. Men yo menm yo chwazi pran, yo fè bagay la yon lòt fason pou nou paske yo wè ki jan de moun ke nou ye. Ok? Yo wè se yon nasyon ki pa reflechi, se yon nasyon ki pa gen anyen nan tèt nou ke nou ye. Ebyen yo menm yo chwazi fè l konsa pou nou. Men si nou pa reflechi, lè nou pral reflechi an bagay la ap twò ta pou nou. Ok? Mwen menm, bagay mwen wè k ap pase an Repiblik Dominikèn la, li ban m kè sote pou Ayisyen yo paske sa k ap pase la jounen jodi an, sa se yon ti bagay mwen wè l ye. Ok? Se yon ti bagay mwen wè l ye paske la yo kouri dèyè nou, nou jwenn chans, nou kouri. Ebyen, ok, lè nou kouri, swa travay ou te ye ou pa ka al nan travay sa ankò, sa w ap fè? Hum? Ok, fòk ou pran lari, fòk ou al tcheke bwas. Kounye a, ok, si ke yo vin met entèdiksyon ou pa ka jwenn anyen achte, sa w pral fè? Fòk ou met kò w deyò, e men la yo pral jwenn ou kanmenm pou yo depòte w tounen Ayiti. Sa vle di tout sa yo se de bagay nou dwe reflechi, se pa sa k ap pase la nou menm, m ap wè menm anpil Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, genyen ka m wè k ap fè pòs, y ap viv nan tèl vil, vil kote yo ye trankil, o pa gen bagay sa, genyen menm k ap di se paske Ayisyen yo ap mache sal e ki fè yo chwazi de, e men wè sa k ap pase la se yon kote pou l kòmanse ok, paske se pa tout kote l ap kòmanse an sèl kou, se yon kote l ap kòmanse epi lè l kòmanse kote a jiskaske l pran tout peyi an pou li. Se menm jan Ayiti pa t gate konsa ok, Ayiti pa t gate konsa avè ensekirite a, se yon kote k kòmanse epi kote a kòmanse piske leta pa pran responsabilite l avè premye grenn ka k fèt lan, ebyen lòt wè ka a fèt li di a si sa a fèt pa gen anyen k di, ebyen e pa mwen menm leta pral wè, men yo pwofite. Ebyen se sak fè peyi a vin rive nan eta sa kote peyi a rive a. Se menm jan tou. Repiblik Dominikèn se pa tout vil yo ka pral gate, ka pral leve kont Ayisyen. Ok, fòk nou met sa nan nou menm, se pa tout vil yo. Men se yon vil ap pran epi tout lòt vil yo ap vin atake. Ok? Fò nou met sa nan nou menm, se pa di ke se pa nou menm pandan se tan epi w ap viv nan peyi an. Paske sa k ap rive a, se Ayisyen w ye, pa gen kesyon di konsa, wi, n ap di Ayisyen mache sal, m ap gade nou menm ankò k an Repiblik Dominikèn, k ap di wi se paske Ayisyen an mache sal ki fè ke e yo chwazi depòte. E pa konsa pou n wè l. Reflechi, konprann bagay yo. Ok? Fòk nou met nan tèt nou ki sa k ap pase a la se fòk nou leve kanpe, fòk nou di ase. Ok? Fòk nou di ase paske sa k ap pase la l pa bon pou nou. Ok? Li pa bon pou nou paske gon yon moman n ap rive, bagay la se pa konsa l ap rete nèt. Ok? L ap rive, l ap pran yon lòt faz. Sa vle di fòk nou menm nou kòmanse jere bagay yo depi kounye a. Pa di se gouvènman. Si nou panse se gouvènman k ap pral fè yon bagay pou nou, nou nan kouri. Paske gouvènman p ap fè anyen pou nou. Mwen m pa wè gouvènman, m pa wè leta ayisyen k ap pral di anyen la nan sa k ap pase a la. Ok? Nou pran sa a la lejè, nou pran sa kòmsi se pa yon bagay ki k ap pase vre. Nou pran pou n fè blag avè l. Ok? Men ann reflechi, pi devan, pi ta ka pi tris. Ok? Paske sa k ap pase Repiblik Dominikèn jounen jodi an la, se yon bagay ki rive nan yon lòt faz. Si ke yo te konn depòte nou, ok, nou wè yo te konn pran nou nan lari pandan nou pral travay, yo depòte nou, ebyen kounye a nou wè se rantre lopital, aprè rantre lopital, nou wè kounye a la se rantre andan kay nou, ok, al nan travay, al dè moun, ebyen se menm jan an tou nou wè kounye a la bagay la chanje faz, se kraze kay kote nou rete, ebyen fòk nou wè bagay la pa sou blag kounye a, ok, fòk nou wè bagay la pa sou blag. Lè yo rive yon sètèn moman yo wè nou, yo di nou pa rantre lakay yo, n ap kontinye rantre. Y ap touye nou. Ok? E lè sa l p ap bon pou nou. Ok? Fòk nou konprann bagay yo, fòk nou menm nou reflechi. Se pa leve pou nou di ke nou gade, epi nou wè nou jwenn yon jou travay nou satisfè. Fòk nou reflechi a vi nou tou. Ok? Gen moun la jounen jodi an la ki nan kouri lòt bò a la, timoun yo Ayiti, se yo menm ki konn ap peye lekòl pou timoun yo, se ti jou travay yo pou yo mete. Men jounen jodi a yo nan kouri. Ok? Enben si ke nou menm y ap depòte nou Etazini, Repiblik Dominikèn kounye a la li kanpe nou pa ka fè yon pa. Enben kisa nou, se pa lakay nou pou nou jere? Ann sispann kouri al kay moun. Èske kay moun nan se lakay nou? Non. An nou sispann. Paske si nou pa fè yon efò pou nou di ke pou nou jere lakay nou, lè bagay la vin two ta pou nou an, nou pap ka fè anyen ankò. Ok? E pa gen moun jounen jodi la, gen moun ki te Chili yo depòte yo, gen moun ki te Brezil yo depòte yo. Piske e moun ki te Chili ki pat gen papye nan men yo, Brezil pa bay, pa ouvri pou yo ta pase pa Brezil pou yo retounen. Gen se Repiblik Dominikèn yo oblije rantre. Ok? Enben, jounen jodi an la, ou te Chili, ou tap travay, Bondye pou ou tap met jou travay, ou te jwenn kòb, kòb ou te gen ou pran ou al gaspiye l ou fè wout lan. Enben, kounye a la, men Repiblik Dominikèn vin kanpe, kòman ou pral fè? Enben, se menm jan an tou, ou menm ki te Chili la a, ok, oubyen ou menm yo te gitan depòte, ki te retounen Chili, ki te met nan tèt ou di si yo redepòte w ankò, ou pap tounen ankò, ou ap oblije al viv Repiblik Dominikèn. Kounye a, gade kòman l kanpe. Fè yon lòt refleksyon, di ke, enben, si ke m la, ban m eseye rete kote m ye a, paske chak jou ki jou bagay yo se pi mal y ap vin pi mal. Lakay mwen ap vin pi mal, lemond ap vin pi mal, enben ban m rete kote m ye a, ban m reflechi bagay yo. Ok? Enben, kounye a la gen nèg jounen jodi an la ki te isi, madanm yo te Ayiti a tout timoun se yo k konn ap peye lekòl pou yo. Kote yo? Yo tounen w Ayiti kounye a la. Ou pa wè kòman avni timoun ou ye? Kòman w santi w lè w leve maten pou wè ou menm timoun pa ka manje, ou pa ka manje, epi ou pa konn kote w pral jwenn anyen pou ba li pandan jounen an? Hum? Fòk nou reflechi Ayisyen. Hein? Sa k ap pase a la fòk nou reflechi, fòk nou pran sa an chaj. Pa met nan tèt nou di ke pral gon chanjman. Chanjman, pou gen chanjman fòk te gen yon gouvènman an plas, fòk te gen moun ki ta pral chita pale. Ok? E sa nou pa konprann, prezidan sa a n ap gade Repiblik Dominikèn nan la, se pa yon nèg k ap pran dyalòg nan men pyès nèg Ayiti. Ok? Se pa yon moun k ap pran responsab, k ap pran pawòl nan men moun. Ok? Paske depi avan nèg la te pran pouvwa, li te gitan pale, li te gitan di men sa l ap fè. E se yonn nan bagay ki pouse misye tou pou ki fè misye rive nan tèt pouvwa. Ok? Men se menm jan lè Sebastian Piñera ta pral pran pouvwa isi, lè l te di ke l ap bloke peyi an, twòp imigran antre nan peyi an. Ebyen, se yonn nan bagay ki te ede misye pran pouvwa tou. Kisa nou te wè l te fè? Li te bloke peyi an vrèman. Se vre, nou te jwenn chans e nou te pase pa Brezil nou antre nan peyi an. Men li te bloke l. Men se menm jan an la li menm Luis Abinader te di ke li menm l ap bloke peyi an. E pyès imigran p ap ka antre nan peyi an, sitou Ayisyen san papye k ap travèse fwontyè yo pou antre lakay yo pase peyi vwazen nou. Li di w ke li pral entèdi Ayisyen antre nan peyi an ilegal. E depi se Ayisyen ki ilegal nan peyi an tou, l ap pimpe w tounen lakay ou. Ebyen jounen jodi a ou pa wè sa l fè. Ebyen la, si l byen travay la, pèp la satisfè, y ap ba l yon lòt manda ankò. Nan lòt manda l ka pi tris pou nou. Ok. Sa w wè k kòmanse fèt la, se pou pwovoke si misye ap gen chans pou l pran yon lòt manda ankò. Paske pèp la satisfè. Ok. Se vre gen moun kounya la ki te gen pil ayisyen t ap travay avèk yo, yo menm gwo enplesa ki te gen pil ayisyen t ap travay avèk yo t ap peye yo degouden gen dwa pa satisfè. Ok. Men pa bliye, yo te se kouraj la yo te bezwen. Yo menm yo pa pral kanpe goumen avèk gouvènman pou ou paske se lakay yo. Ok. Se menm pati boujwa ke yo ye, yo pa pral kanpe goumen avèk yon pouvwa pou ou. Yo depòte w, yo depòte w nèt. Se menm jan an tou, èske imigrasyon ta sipo ta gen aksè sa pou l antre sou yon santye pou l pran, pou l pran moun nan kouri dèyè yo, moute mi, moute dal dèyè yo? Non. Enben se pou pwouve w ke La a yo menm, yo gon pouvwa nan men yo. Sa y ap fè la m tande moun ap pale de entènasyonal. Ki entènasyonal? Hum? Bon, entènasyonal nou menm n ap tann ki pou pale pou nou an, n al lakay li, li menm, ki sa l fè? Li kouri dèyè nou, li depòte nou. Oke? Se menm jan, èske nou panse ke gen yon bagay ki pral di? Hum? M vle nou konprann wi. Èske nou panse ke, m tande moun ap pale de entènasyonal. Wi, entènasyonal ap gade Repiblik Dominikèn. Men sa k ap fèt la, entènasyonal la pa konnen l? Se yon bagay ke l pa konnen? Se bare y ap bare nou wi, bare y ap bare nou paske nou fè twòp. Tout peyi kounye a wè anba nou, tout peyi ap fèmen pòt pou nou. Ok? Tout peyi ap fèmen pòt pou nou. Yo di ase avè nou. Paske nou fè twòp. An nan eta ke n ap mete lakay nou la, nou panse peyi an li menm li ta pral ba nou aksè pou nou viv lakay li alèz. Men sa k pi mal lan, sa k pi tris pou nou an, olye nou goumen pou lakay nou chanje, nou la n ap goumen pou nou al antre nan peyi moun ilegal. Nou la n ap goumen pou nou antre nan peyi moun ilegal, pandansetan nou pa reflechi di ke si nou batay pou lakay nou chanje l ap pi bon pou nou. Ebyen, poukisa nou pa fè sa? Poukisa nou pa fè sa? Jou Repiblik Dominikèn, e bon nou mèt te leve goumen, se sa desizyon ke yo pran, y ap toujou pran paske se lakay yo l ye. Se lakay yo. Ok? Se lakay yo ke l ye. Se menm jan, si ke nou panse entènasyonal pral genyen pou nou. Entènasyonal la, kiyès ki entènasyonal la ankò? E pa nou pa wè sa entènasyonal la ap fè nou? Enben se pou sa, e fòk nou menm nou reflechi. Lakay nou, fòk nou gon priz de konsyans pou nou di ke ase. Ok? Se menm jan jounen jodi a m ap gade anpil Ayisyen ki kanpe dè gè ant Larisi e Ikrèn. Wi! W ap gade, se sa yo wi, nou pa reflechi an wi. Nou, èske nou te met nan tèt nou di ke si ke gè deklannche vrèman, ebyen kounye a la nan peyi kote nou ye nou pa lakay nou, lakay nou pa bon, ebyen peyi yo menm yo pa pral pran responsablite pou yo jere imigran, se pitit tè a yo pral bay swen, nou menm nan kisa nou pral ye? Hum? E nou la n ap chofe, wi, pou Larisi atake Etazini, men nou panse ke lè l atake l la se pou nou n pral bon. Hum? Ebyen, jounen jodi a, gade kòman sa kòmanse ant Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. Ebyen, se menm jan an tou, fòk nou reflechi sa, si gen gè ki vin deklannche la ant gran peyi sa yo, ok, ti peyi sa yo menm ki pa gen yon kapasite vre, y ap sibi anpil, y ap frape anpil. Jounen jodi an la, nou pa wè kanti kòman bagay kòmanse chè atravè lemond. Pandansetan, se yon peyi ki atake yon lòt. Ok? Se poko peyi atake peyi atake peyi non. Yon grenn peyi atake yon lòt, enben lòt yo menm, yo tou ap sibi pa rapò avèk sa k ap pase a. Ok? Nou genlè pa konprann. Sa k ap pase la jounen jodi an, se menm jan tankou nou wè Etazini te di ke li pral, ok, e li pral mete anbago sou Larisi. Pandansetan gen yon pakèt ti peyi yo menm, kisa yo fè? Yo di wi, yo kanpe dèyè l. Enben, pandan ti peyi sa yo menm, yo menm yo te pa t parèt tèt yo, Larisi pa t gen pwoblèm avè yo. Se menm jan tou, Larisi konnen ke nou se zanmi Etazini, li te ka gen pwoblèm avè nou. E ou pa wè, pandansetan ti peyi yo di yo p ap achte nan men Larisi, e l pa t ap vann yo. Ok? Pandan yo menm y ap di yo p ap achte nan men n wi, e li menm tou l pa t ap vann yo. Nou wè kote bagay la kòmanse rive, men se la pou nou reflechi, sa k ap pase Repiblik Dominikèn jounen jodi a avèk Ayiti an la, fòk nou met sa nan tèt nou, nou menm k ap chofe gè, di wi, nou ta renmen e Larisi fouye men pran Etazini, e pa bon l pa l bon pou nou. Ok? E se pa bon l pa l bon pou nou. Nou menm pil imigran sa yo k ap vide Etazini, nou pa menm gen papye nan men nou an, lè gè deklannche, ebyen yo gen yon grenn bagay yo pral fè, yo pral pran, yo pral mete lopital pou moun, ok, pa bliye lè depi gè deklannche, maladi tonbe, pil moun pral enfekte avèk pil maladi, ebyen kounye a la, swen pral pou moun ki gen papye. Swen pral pou, lè ke yo vin wè twòp moun kounye a yo pa ka bay tout moun ki gen papye swen. Yo gen yon grenn bagay yo pral fè wi. Swen pral pou pitit tè a. Ok? Ebyen ou menm ou mèt te gen papye ou mèt te sa w te ye depi se imigran w ye ou te nan peyi an, ou p ap jwenn swen. Kèlkeswa w te natiralize, depi se natiralize w te natiralize, ou p ap jwenn swen. Sa vle di fòk nou konprann ki pwoblèm bagay gè sa ka rive mete. Ok? E se yonn nan bagay jounen jodi an la tou, ou wè Repiblik Dominikèn li menm, li wè kote bagay la ka rive, li kòmanse pran distans li avèk Ayiti. Ok?